Gade eta yon chanm mezanmi. Basèt ki gaye chanm sa konsa wi. Depi maten doub la soti li pa janm rantre. M ap tann lè l vini kisa la pral di. Mwen regrèt m te marye ak vye nèg sa. Basèt! Yes manman. M pa la nan. Men mwen manman. Eh rele papa w pou mwen non pou m ka konnen kote li ye. Paske m bezwen l. Rele l, m mande l kote l ye. Wi. Manman, yon vwa fanm m tande k reponn ou. Manti! On vwa fanm ou tande. Resone l ankò, genlè ou pa tande sa moun nan di w. On fanm ki pran l. M di w on vwa fanm. Ebyen ok, pa gen pwoblèm, m ap tann li vini. Manti. M te m poko ka kwè bagay sa. M poko ka kwè menm. M ap tann li vini, fò l vini. Bagay sa pa. Epi ou menm ban m chanm nan wi paske m ap bezwen li parèt la m ap makarakadèse. Ok manman. Dakò. N a degaje nou. Ok, kounye a n antre. Ey, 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 vin di m kote w te ye, vin di m kote w te ye, vin di m kote w te ye. Sa k ap pran la? Paske m rele w, m tande se yon fanm ki pran apèl la, kisa k pase? Mwen menm yon fanm? Wi, yon fanm. Ou pran m pou egare? Basèt! Vini m pale w. Men mwen. Lè m te di w rele papa w la, kisa k te pase? Ah, on vwa fanm m te tande, manman. Men li, li p ap fè manti. Bon, ban m di w, ban m di w, cheri. Di m ko. Depi maten, m ap fè piwèt, m wè si m te ka vann ti bèf la pou m ka achte yon mamit diri ti tèt pou nou mete la. Kote telefòn ou te ye? Kote telefòn ou te ye? Fò l ta nan men w. Oh. Yo. E. Lè w te rele m nan, sa w te tande menm? Nou regrèt. Nou pa ka konekte w ak moun ou bezwen an kounye a. Tanpri.